jodi a la mezanmi yon moun ki moute sou chanèl la pran yon ti tan pou nou tande kijan istwa te ye an Ayiti kote nou wè Babekyou tap pale li menm avè lanmò 100 jou mezanmi nou deja konnen nèg sa yo pran rezo a pou yo jodi a la jan nèg sa yo mete nan bòl lapolis yo di se lapolis ki manje atè a dyòl yo mezanmi nou deja konnen an Ayiti kijan polisi yo ye an Ayiti polisi yo vre jan nèg yo pale nan santiman polisi yo se bèl travay bandi sa yo ap fè paske nou deja konnen Se bandi sa yo ki gen nèg sa yo an Ayiti kote Babekyou di se li menm ki gen granmoun sanwont sa k rele Ariel Henry a nan peyi lòt bò k pa ka antre an Ayiti nou deja konnen pawòl sa konfime pou tout moun ki deja konnen se Babekyou ki te voye Ariel Henry ale an Ayiti e gen anpil moun ki di se lapolis kote Babekyou di li menm peyi Ayiti tèlman sanwont polisi sa yo tèlman sanwont pa. Li paka pale ankò sou rezo a paske si nèg sa yo pat sanwont vwe lè konsa Babekyou pa tap viv sou tè a. Se pou sa nou wè Babekyou gen tout la pawòl poul di sal vle paske an Ayiti pa gen lapolis vwe. Paske Babekyou di li menm lap gade pou jan nèg sa yo tèlman sanwont yo pran nèg vin okipe an Ayiti poutan nèg sa yo epa anyen serye yap fè. Lanmò 100 jou menm di se nèg yo ankò kap bay zam an Ayiti mezanmi nou deja konnen nèg sa yo deside pale mezanmi nou e sa ayisyen pa janm konprann nan yo ayisyen plis apiye gang nan peyi a nap gade si nèg sa yo pat apiye gang an Ayiti mezanmi lè konsa Babekyou pat sipoze ap pale nan vizay moun se pou sa nou wè lanmò 100 jou avè Babekyou yo met tèt yo ansanm nan nan moman sa la pou yo kraze an Ayiti paske yo deja konnen an Ayiti pa gen sekirite kap bay sèvis an Ayiti nou deja konnen. Paske map gade komisè Muscadin te di pou yo bali 500 solda lapolis poul te ka antre nan vilaj al pran Babekyou lè nap gade pa gen premye minis lan pa menm dakò menm kounya nap gade jan komisè Muscadin ap fè anpil travay an Ayiti touye bandi api menm direktè polis la ankò ap di yo pa renmen sa Babekyou ap fè a kijan nou panse peyi sa pral fè yon chanjman e gen anpil moun ki tap renmen pou Ayiti te fè yon chanjman men lè nap gade an Ayiti pa gen yon chanjman k pral fèt ankò paske nou wè nan moman sa la Babekyou.